E pa kont, on nèg annik parèt avèk de twa manchèt kote y ap di y ap koupe tèt referandòm epi pouvwa a gentan gen sisirit. E kòmsi m ta kab di w fò yo ta bay tout moun manda. Ebyen nou pral genyen 12 milyon manda pou nou bay. Paske se tout pèp la m wè k kanpe a manchèt li nan men, li di yo pral koupe tèt referandòm. Yo gen anpil moun yo pral mete nan prizon. E sa fè maten an la, Viv Ayiti vini avèk yon lòt bagay ki rele RR, Operasyon Raboure Referandòm. Nou jwenn moun a mayo referandòm raboure l. Nou jwenn biwo referandòm raboure l. Nou jwenn machin k ap pote materyèl referandòm raboure l. Ke son nèg panse yo kapab fè n fè lach, fè n fè bak, fè ti mannèv, voye manda bay moun. Bon nèg k ap voye manda yo pa legal. Yo ilegal. Raple nou byen manda Jovenel fini depi 7 fevriye 2021. Sa vle di si n ap konte la, Jovenel gen nenpòt prè de 4 mwa depi manda l fini. Dezyèmman, gen yon atak ki fèt sou Bèlè lakay mwen, tout moun wè l.